Yo apèn te gen 25 an. Li mouri a 50 an. Aprè 10 an antèman l, yo rele papa m pou l al dèyè paspò a. Lè papa m rive, kiyès li wè, non kiyès li wè sou paspò a? Non m. Sa vle di mwen menm nou wè la, m sanlè pa avè nou. Demen si Dye vle m ap vwayaje. Ou poko janm di anyen. M al fè yon paspò. M fin regle tout zafè m, tout pyès mwen nèt. Aprè 3 jou. A sa se yon paspò imedya. Ya monchè. Imedya. Nou poko wè anyen mwen menm. Yo, mwen menm. Yè m desann Ayiti m al fè paspò pa m nan bale. M rive pou 1, m peye pou 2. Paspò m nan pòch mwen pou 3. Jesus is Lord! Fon kè! Fon kè! Mwakè.